ankò. Ou konnen m pa ladan l. Ou pa ladan l, tout ou poko kenbe w ankò? Kounye a se moun legliz ke m ye, mwen konvèti, m pa nan bagay sa yo, kòman pou m ba w lage a? Moun legliz ou ye, Anastasia? Wi. Ou kapab remake sa. Lanmèd pou ou a moun legliz. Ti bout bagay, ti tèt bagay sa yo sou ou, chenn nan pye w moun legliz? Rad mwen vle di ke m pa moun legliz, rad mwen vle di ke m pa konvèti pou sa? Men gon fason w dwe ye tou. Pa bliye m fèk konvèti. Gen de seri de bagay m ap toujou pran du tan pou m adapte m ansanm avèk yo. Kote w kite vèsè sa ki di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Bout Brutus, depi kilè w te konvèti? E ki bò pasaj sa w ap eksplike m nan, nan ki pati l ekri nan Bib la? Ki pati l ekri? W ap ban mwen li? Kounye a la w ap di m èske l pa nan Bib la? Mwen menm. Non l pa ladan l. Li pa ladan l bout Brutus paske mwen menm kounye a la a mwen pran tan m pou m li Bib chak swè. Ou pral ban m kote l ekri. Men ou poko rive nan pati a. Ou pap kite raketè. Antouka.